si ti kòbo, ou voye kat travay ou ale, ok? Ou pa vle ret tann, koz nou gentan wè sa ki pase avèk ane pase, jan moun yo pran tan pou TPS yo, pou yo jwenn TPS yo, pou yo jwenn kat travay yo, gen moun ki pran yon pakèt tan, ok? Yo pran prèske, gen moun ki prèske pran 1 an avan yo resi voye yo ba yo, ok? So ou menm ki ap travay, ou gen kòb la, ou wè li pa anyen, apre ou fin voye kòb pa yo a ba yo, pou yo kapab travay kòb dokiman ale, tankou TPS lan, ou voye kòb TPS lan apa, apre sa ou fill yon lòt fòm, ok, pou voye 2500 dola ale, pou yo kapab ba ou kat travay ou, TPS ou, avèk, si ou aplike pou rezidans tou, ok, ou ka voye l ale, epi 2500 dola, epi w ap jwenn afè w vini nan 45 jou. E m panse ke si nan 45 jou, ou voye kòb sa ale, processing fee a, si nan 45 jou an, 45 jou pase, yo pa voye l ba ou.